Di se vi Ayiti, mesye. Depi maten m poste la, men m pa ka jwenn anyen, men. Maza. Yo, bèl frè. Afè pa m. Sa k cho? Poze, men. M pa wè kontwòl ou nan vil la, men. Sa k pase? W ap byen pase, w ap byen pase, w ap fè money. Sa, monchè. E pa w wè m ye la, m ap fè money, monchè. A, de money, den, monchè, w ap fè money. Pa fè sa, monchè. Yo, sa k pase, men? Sa yo di mwen la, kat pitit m gen la wi, men. Kat pitit? A, monchè, wè, rat timoun tankou w, men ou gen kat pitit. Epi black m te gen yon ti fanm m t ap koze avè l, men nou vin renmen, men l pa janm di m si l gen pitit. Se avan yè m wè wout pitit la lakay la, pitit la te andeyò. Kounya e fè 5 kounya m gen la menm. Mezanmi! M ap bay manje. Ey! E pa ti pwoblèm piti ou gen nan mouda w la non baz. Lè m di w gen pwoblèm nan, e pwoblèm, e pwoblèm sou pwoblèm wi. Ou konn sa k pi mal la ankò? Nan tout pwoblèm sa yo di 4 pitit la sa poko janm anyen. E fanm a pitit la ou pran baz, e li k pwoblèm nan. Ou wè lè w gon fanm a pitit konsa baz. Timoun nan manje anpil, li kaka anpil. E kòmsi tout pwoblèm nèt. Li bwè dlo anpil tou wi. Chak tan m achte yon galon dlo wi. Epi imajine w baz. Ou wè lè w gon fanm a pitit baz. E kòmsi se yon pano ou gen sou tèt ou epi w gon batri nan mouda w k ap chaje.